Salut tout moun, kòm nou konnen deja non pa m se Rony Fanezy, jodi a m vini avèk yon nouvo videyo pou nou ki trè trè enteresan. Se kòman pou w voye yon CV oubyen yon dokiman sou email yon moun trè trè fasil. Sitou de nos jours, travay yo pa pèmèt ou al depoze CV ladan yo. Pou mwayen de prekosyon, se sou email yo fè sa, se sou email yo bay pou kapab voye CV ou. M pral montre w kòman ou kapab fè sa sou telefòn ou trè trè fasil. Avan nou kòmanse n ap mande si ou potko abòne avèk chanèl lan, ou kapab fè sa pou nou e kite yon kòmantè anba videyo a pou di kisa ou pa konprann. E m swete ou gade videyo sa jiska lafen pou kapab wè tout sa nou fè pou arive voye yon dokiman oubyen yon CV bay yon moun sou email li trè trè fasil. Pou fè sa fòk ou gen entènèt dabò sou telefòn nan. Ou prale nan bwat email ou an sou telefòn nan, sa. Ou kapab wè sou bò dwat la anba, kote k make redaktal la, gen yon ti plim wouj, w ap peze l. Kisa k monte? Imedyatman ou fin peze l, ou kapab wè email ou ki sou telefòn nan, email pa w la, se li menm ki monte anlè a. Men dabò fòk se yon email ki aktif, yon email ki kapab resevwa mesaj, ki kapab resevwa nenpòt notifikasyon. Apre sa, ou anba la, ou ekri email w ap voye, w ap voye dokiman an. Pa egzanp, mwen menm, si m ap chwazi yon email, pou m fè sa, mwen chwazi email sa. Li deja la, m seleksyone l. Apre sa, twazyèm bagay la, se ou kapab kite yon tèks pou moun w ap voye email lan. Ou kapab kite yon tèks pou moun w ap voye dokiman, wè. La, ou ekri yon tèks ou kite pou moun nan. L ap wè, l ap jwenn dokiman epi l ap jwenn tèks lan tou. Pa egzanp, mwen menm sa m ekri, m ka ekri, Salut, monsieur. Apre sa, w ale sou bò dwat la anlè, dèyè ti flèch ble an. La, w al nan achiv. Wè la, l ap telechaje. La, li ba w posiblite pou menm ale nan galeri telefòn nan. Menm lè dokiman an oubyen CV an ta nan galeri an, ou pa sipoze chwazi l nan galeri an paske li prale sou fòm yon foto. E ou pa sipoze voye l sou fòm yon foto. Wè la, ou peze achiv toujou. Pa bliye nou di w fòk email lan se yon email ki aktif, yon email ki bon pou arive fè sa. La kisa l ba ou? Li ba ou tout dokiman ki sou telefòn ou an oubyen tout CV ki sou telefòn nan. Ou chwazi CV w ap voye a oubyen dokiman w ap voye a. Wè la, mwen chwazi youn. Epi mwen seleksyone l. Apre sa, li retounen kote ou te ye a. Dokiman ou deja chwazi. La, ou kapab remake sou bò dwat, gen yon ti flèch ble. Se li menm ki anvwaye a. Ou peze l. La, dokiman ou ap, l ap anvwaye. Ya, lè l fin anvwaye, pou ou verifye si dokiman w lan ale, ou peze sou kote a la, ou desann, ou ale nan anvwaye. Ou wè, premye a la, se li menm ke mwen sot voye a la menm. Se konsa w ap arive voye yon dokiman oubyen yon CV sou email yon moun byen fasil. Mèsi a chak moun ki pran tan yo pou gade videyo a. Pa bliye kite yon kòmantè anba videyo a e pa bliye aktive ti klòch notifikasyon lan pou tout pwochen videyo yo. Mèsi, orevwa.